Bonjou, bonswa fanatik Lakay'anm TV, ke Bondye beni nou. Sezisman apèn tonbe la, tout wè nou te wè Obed te tèt frèt lè ke yo tap aretel la, tout wè nou te wè Obed te tèt frèt lèl te nan men Babekyou a, ebyen se pa premye fwa Obed, se pa premye fwa ke Obed li menm patisipe nan yon dosye asasinay, se pa premye fwa Obed patisipe nan dosye vòl, nan dosye malfektè an Ayiti. Se sa k fè Obed li menm, li te tèt frèt, e li menm tou, li konnen ke l te nan baz li, pa gen anyen k t ap rive l, ki fè ke Obed li menm, li te tèt frèt. Pa gen anpil moun w ap jwenn k ap di w sa ke w wè m ap di w lan la, men mwen menm mwen pran risk la pou m di w li, paske Obed la, pou li menm, li konnen ke l se yon nèg ki an pwoteksyon, li gen gwo bandi dèyè l, li gen gwo bra dèyè l, se sa k fè nou te wè Obed, li te tèt frèt, Gwo chèf bandi l yo te fè l konnen ke ou pa bezwen pè, se jis yon similasyon, ou mèt rete tèt frèt, pa gen anyen k ap rive w. Se sa k fè Obed li menm, li te rete tèt frèt. Paske daprè rechèch nou, daprè gwo enfòmasyon ki vin jwenn nou la, lè ke nou menm n al chèche enfòmasyon yo oprè de dcpj, ebyen enfòmasyon ki vin jwenn nou parapò avèk Obed, yo jwenn ke se yon nèg ki te nan malfektè deja, se yon nèg ki te arete deja, se jis ke misye lage. Men jiskaprezan, kesyon ke m ap poze, yo pa bay rezon, yo pa bay kòman ke Obed li menm li te lage, men misye, li te jwenn arestasyon l deja, misye te nan prizon deja, men se jis ke misye deyò. Nou konn Ayiti, bagay yo e konsa li ye, ou mèt te tande ke yo arete yon moun, e rete w rete konsa, ou wè l deyò, l ap mache sou ou, epi sa w tande a la, nèg la lib, li nan lari, l fè sa l vle. Epi aprè yon nonb de tan, ou wè nèg sa a, li komèt menm krim nan ankò, paske prizon an te dous pou li, li te lage l jan l vle, li lage l lè l vle, se kòmsi m te kapab di w se vakans li t al pran nan prizon an, li menm, li konnen ke si ke yo arete l ankò, sa p ap deranje l nan anyen, paske aprè yon ti tan, li konnen ke l gen bandi dèyè l, li gen gwo bra dèyè l, ki pral lage l nan prizon an, se rezon sa tou ki fè ke nou te wè Obed, se yon nèg ki te tèt frèt, lè ou wè ke Babekyou li menm li te arete l la, petèt si se yon lòt moun oubyen yon lòt sitwayen ki te arete Obed, petèt Obed li menm li te kapab montre yon enkyetid, men Obed te nan baz li ki koz ke Obed li menm li pa t enkyè. Ebyen, fanatik Lakay'anm TV, mwen pral di yon bagay la, m pral di yon bagay la, m konnen wi, nan moman an la n ap epwouve santiman de tristès nou parapò avèk viktim nan, men m pral di yon bagay ki kapab petèt deranje nou. Men, l ap deranje yon pati de moun, se paske petèt moun sa yo pa pran letan pou yo reflechi avèk sa ke m pral di a. Men m ap di l kanmenm, e m deja mande nou eskiz pou moun ke l ap deranje a, men m oblije di l. Ebyen, ou wè ti dam nan la, se li menm ki touye tèt li tou, paske l te konnen ke Obed te nan jan de zak sa yo. Paske li menm, li te vin tankou yon sòt de toutè nan baz Obed, li te vin tankou yon sòt de madanm baz anndan gang Obed. Ebyen fanatik Lakay'anm TV, nou kondane krim ki fèt la, men ti dam nan tou, li antò sou pwòp lanmò pa l, paske li menm li te konnen ke Obed li menm, se yon gwo malfektè, Obed li menm se yon gwo vòlè, paske Obed, non l sòti deja nan afè dcpj kòm moun ki te malfektè, kòm yon moun ki te konn al kase kay moun, yo te arete misye deja, se jis ke lage l lage. Ebyen fanatik Lakay'anm TV, daprè yon zanmi Evelyne, li fè konnen ke li te pale Evelyne pou ti gason sa, li te pale Evelyne pou malfektè sa, paske yo te konnen ke Obed li menm te nan gwo zak deja. Men, kisa k pase, Evelyne ki wè ti gason an, o se ti diri sanpa, yo konnen medam yo kounya non sèlman yo renmen bad man, epi yo renmen nèg ki wouj, depi nèg a wouj pou yo menm, nèg a se bèl gason. A di Obed gen ti koulè pou li menm, se yon bèl gason, e sa ke l di, a di li pa t ka kite Obed, li te tèlman renmen Obed. E se sa ki koz lanmò manzè la. Ebyen fanatik Lakay'anm TV, mwen pran angajman, mwen di sa, malgre ke m konnen gen anpil nan nou ki pap dakò avè m, gen anpil nan nou ki pral joure pou sa ke m di an, men mwen oblije bay verite a jan ke l ye a, manzè li menm, li koupab tou sou pwòp lanmò pa l. Dayè, si ke m ap ba nou yon egzanp ki ase koyeran, manzè al kay Obed on premye fwa, yo ba l konprime, yo soule l, yo fè nenpòtekwa avè l, epi li rive lakay li, sa vle di sa se Bondye ki ba w yon premye avètisman, paske w t ale, ou wè kisa ke yo fè w. Sa se yon premye avètisman, sa ki gen rapò avèk lavi imèn, sa ki gen rapò avèk lavi w, se yon bagay ke w dwe respekte. Sa vle di menm lè ke w te kapab renmen yon nèg, men yn fwa ke nèg a rive nan nivo sa pou l ap ba w konprime pou bwè, epi pou l kapab solo, pou l kapab fè w nenpòte kwa, menm lè ke w te renmen yon nèg jan ke w te kapab renmen l, ou pa sipoze retounen kay nèg sa ankò, menm lè ke nèg a di w li ta kite w. De tout fason, yon nèg ki renmen w, li p ap di w l ap kite w paske w pa ka retounen lakay li, paske l te fè yon bagay ki pa t bon, epi ou menm, ou ta pral priye Bondye anplis, epi ou kite chemen Bondye, epi ou tounen kay jenn gason sa la, epi w al ranmase lanmò a. Paske Bondye te gentan ba w yon premye avi, paske w t ale kay malfektè sa la, yo soule w, yo ba w konprime. M gen lenpresyon se depi menm jou a manzè t ap mouri, se depi menm jou a yo t ap touye manzè, depi premye fwa manzè ale lotbò a. Men Bondye retire w anba dan dyab lan, epi l al mete w lakay li, e m gen lenpresyon se sa k fè Bondye li menm, li touche kè w, li fè ke pou w te pran wout legliz, pou w t al di l mèsi, paske l te retire w anba dan dyab la, paske nèg sa yo la, yo te fè w nenpòte kwa, yo te ba w konprime, yo fè w sou, yo fè w delala, men kanmenm, Bondye mete w deyò, li fè w rive lakay ou. Ebyen, jou pou w al di Bondye mèsi, paske pou sa Bondye fè pou ou, malandren an rele w, Satan an tante w, epi ou menm, ou pran nan tantasyon, paske nèg la di l ap kite w, ou chwazi retounen al jwenn jenn gason sa la jiskaske ou retwouve lanmò. Ebyen fanatik Lakay'anm TV, sa se te premye pati a, kote ke nou menm nou t ap pale de erè oubyen fotif Evelyne sou pwòp lanmò pa l ankò. Ebyen nou pral pran yon ti poz, epi aprè poz la nou menm nou pral pale de kòman ke Obed li menm ki te panse ke nan prizon an ta pral dous pou li menm jan lè ke l te nan prizon avan yo, ebyen nan moman an la se machinen boul grenn li ye tonton, pa gen bagay konsa, lè pèp la kanpe dèyè yon dosye, menm lè ke w te tande w te gen gwo bra dèyè do w tonton, w ap pran tap nan boul grenn ou jiskaske l anfle, jiskaske l fè blad, jiskaske l pete. Ebyen Obed, Farin nan pa vin nan menm sak, gade tonton, wap pase mizè la gasonm, e toutotan ke yo poko fè foto boul grenn ou poul separe poul yon bò epi pou tèt ou yon bò, ebyen nou poko janm ap fini, nap fèk kare kole la sou rezo sosyo yo la jiskaske nou jwenn jistis pou Evelyne Sincère, malgre ke li menm tou li enplike nan pwòp lanmò pal, malgre ke li menm tou li fotif sou pwòp lanmò pa l paske l pa t sipoze janm retounen yon dezyèm fwa al lakay ou e anplis li te konnen ke se te yon gwo malfektè w te ye. Enben fanatik Lakay'anm TV, ann al pran yon ti poz, n ap tounen talè. O wi, nou se kreyòl. Lakay'anm TV la pou l fòme w e enfòme w an kreyòl, kit sou kad mizikal, politik, spò, bòz. Lakay'anm TV se kay pa w, kay pa m, kay pa nou tout. Lakay'anm TV. N ap di mèsi a chak grenn fan Lakay'anm TV ki te rete avèk nou diran poz la. N ap raple w, se pa premye kou malfektè Obed, se pa premye kou asasinay Obed, sa vle di se yon nèg ki abitye deja nan jan de zak sa yo nan la repiblik. Ebyen fanatik Lakay'anm TV, nou konnen Lakay'anm TV se FBI game nan, li gen enfòmatè l tout kote, ebyen daprè enfòmasyon ke nou menm, enfòmatè nou nou menm, al chèche nan prizon an la, sou dosye sila a, nan moman la, nou kapab rejwi, se kòmsi m te kapab di nou, jistis la fèk kòmanse la pou Evelyne Sincère, paske boul grenn Obed, se machinen ke l ye, boul grenn Obed, se tankou senbal batri yo l ye, se jwe y ap jwe batri nan boul grenn Obed nan moman an la, paske dcpj bezwen fòk misye pale, non sèlman yo jwenn dosye misye, men yo vle se misye ki pou pale, men se yon nèg ki byen fòme pa chèf gang ni Babekyou, misye li menm ki gen rezistans, misye pa vle pale paske si ke l pale, li gen fanmi l deyò a, li gen ti fanmi l deyò a, li gen moun li deyò a ke li menm ki kapab peye konsekans lan, paske si ke l pale, fanmi ke l gen deyò yo, y ap touye yo. Ebyen Obed li menm ki patisipe nan plizyè zak deja, dcpj ap bat pou yo wè si yo te kapab fè misye pale la, chak jou se yon antrènman nan boul grenn Obed, pafwa ke se batri yo jwe nan boul grenn Obed, ebyen yè la, yo tèlman jwe batri nan boul grenn Obed, yo tèlman anfle boul grenn Obed, kounya la pou yo mennen Obed al pran kouran nan moman an la, se arimen, ap arimen boul grenn nan, paske boul grenn nan lou, boul grenn nan vin gonfle, boul grenn nan gade, boul grenn nan pran pwa, boul grenn nan fè gwo bibit, boul grenn nan fè spò, enben pou yo mennen Obed la, pou l al chita sou chèz elektrik sa la, pou yo kapab fè Obed pale, se arimen yo oblije arimen boul grenn nan, pou yo al mennen Obed chita, epi la kounya la, pou y ap fè misye pale. Enben fanatik Lakay'anm TV, sa poko janm anyen pou nou, jistis poko janm rann pou nou, toutotan ke misye pa disparèt nan la repiblik, toutotan ke yo poko koupe boul grenn misye pou yo voye bay Joe Biden, pou li menm pou li boukannen, pou l kapab bwè ti tafya li, pou l selebre viktwa ke li menm li pran kont mòdèfòkè sa ke yo bay pou Trump lan, nou menm nou poko janm ap anpè, paske nou menm Ayiti se kado sa ke nou kapab voye bay Joe Biden, se boukannen boul grenn Obed, fè l tounen babekyou, pote bay Joe Biden, epi li menm pou l bwè avèk ti tafya li. Paske lè w ap bwè tafya, fòk ou gen ti vyann bò kote w. Ebyen, se gwo kado sa ke nou menm n ap kapab voye bay Joe Biden. Ebyen, fanatik Lakay'anm TV, jan ke m di nou an la, Obed la, l ap pase mizè, nou mèt tèt frèt poze tempo, l ap pase mizè, men misye poko vle fin di tout koze yo la, men y ap sasiyèt boul grenn misye, y ap sasiyèt maklouklou a jiskaske l pete, e fòk li pale. E lè kounya l fin pale la, nou menm nan la repiblik, n ap tann pou yo voye tèt misye ba nou, pou nou mete ti kleren nou ladan l, paske zo kràn misye, fòk li sèvi yon resipyan pou nou menm, pou lè n ap bwè ti tafya nou, pou nou bwè ti tafya nou, se yon egzanp ke nou menm n ap bay politisyen ann Ayiti, pou lè ke nou menm nou di ke nou vle tèl bagay e nou kapab fè l tout bon. E si ke nou vle vre fanmi ayisyen parèy mwen yo, si ke nou vle mete lapè anndan peyi a, nou kapab, nou kapab, e m kwè nan nou, lè ke nou vle a, n ap fè l. Ebyen fanatik Lakay'anm TV, se tout sa ke nou menm nou te gen pou nou pote pou ou, n ap di w babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.